Bonswa, madam. Eskize m wi si m deranje w, ou ka akòde m kèlke minit silteplè? Bon nou menm Temwen Jewova sa yo, ki jan yo edike nou, en? Ou tann, se pandan mwen tou fatige an, pa vre, pou vin ap pale m de Labib? E premyèman, se pa veye m t ap veye w. E dezyèmman, mwen pa Temwen Jewova. E twazyèmman, se pa de Labib mwen vin pale w. Ou wè, liv sa k nan men m nan la, se yon moun mwen rankontre sou wout la ki fè m kado l. Dakò? E si ta gen yon lòt man ankò m t ap ajoute, se kisa l t ap ye? E ou se pi bèl flè ki genyen sou katye a. M toujou ap suiv ou lè w ap pase la. Ou trè saj, trè edike. Se vre. E m kapab di w m rete sou katye a pandan yon mwa, m toujou ap suiv ou, paske w toujou byen abiye e ou mete gwo mak pafen, m toujou pran sant ou. Wi. E pami tout medam m obsève bò isi a, se ou menm ki gen pi bèl po, san mank. Sa m di a m kanpe dèyè l. E m kapab di w sa, bò isi a pa gen tankou w ankò. Ebyen, de tout fason, w a ekskize mwen paske mwen te panse se te Temwen Jewova ou te ye. Bon, paske moun sa yo toujou ap nwi moun, depi w ap pase la, y ap vin pale w de Labib, nwi sante moun. Anfen, w a padone mwen. An palan, èske w twouve m bèl vre? Bon, madam, avèk tout respè ke m gen pou ou, m kapab di w ke bote w depase bote tout bèl zanj m konn wè nan rèv mwen. Waw. Bon. Mèsi pou flatri w yo, paske, donk, m pa kwè nan gason. Men nou menm gason, nou gen pawòl nan vant nou, wi. Pou nou fè fanm tonbe pou nou. Bon, se pa pawòl, paske m pa vin la pou m di w pawòl sa yo nan yon movèz entansyon, non. A bon? Ou panse sa? Ki entansyon w? Entansyon m se di w ke malgre tout bote ke w genyen an, malgre tout sajès, tout gwo mak pafen w konn met sou ou yo, entansyon m se di w ke kouzin mari w la, li pli bèl ke ou. Bon, orevwa. Non, de ki kouzin w ap pale? Mari m pa gen kouzin. Bon, pou m ta pale fò ta delye lang mwen un petit peu, ou konprann? Men, kòman sa? Sa m te ka ajoute pou ou, se ke avan yè swa, pandan m te nan Esquina Latina, m te wè mari w la k ap antre avèk kouzin li an, nan 11 è PM yo konsa. Lè m di w kouzin nan, sètadi yon demwazèl, mannken, bèl dach, epi silwèt elanse, long janb, e bèl pwatrin, manzè te gen yon ti jip bay kout sou li, tèt chaje, nenpòt ti van ki t ap soufle te ka leve ti jip la l voye l ale, waw, epi m gade m wè mari w la pase men l nan senti demwazèl la, epi yo antre anndan Esquina, oh mon Dieu, bon, se te kouzin li pa vre? Bon, ebyen. Non, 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 ou poko ka ale mesye, fin ban m rès pawòl la. Rès pawòl la? Bon, pou m ka ba w rès pawòl sa a, men sa n ap fè. Je me présente, mwen rele Kern, ok, mwen se yon bodyguard, men an menm tan tou m travay kòm detektiv prive. Ok, si w gen kèk zanmi w sou katye a oubyen kèk zanmi w ki rete lòt kote tou ki ta anvi gen enfòmasyon sou mari yo, kòman y ap fè devègondaj nan lari avèk jèn demwazèl, ou kapab toujou kontakte m. Vwala. Mesye! Arrivederci. Mesye, ou mèt fin di m tout bagay, mesye. Mesye! Pile à l'heure. Bonsoir madame. Bonsoir Kern. Très en beauté. Merci. Bon, Kern, m pa nan pase pa 4 chemen. Mwen deside ba w misyon an. Paske sa fè kèk mwa vrèman, mwen santi mari m ap twonpe m. Li pa ban m menm kòb li te konn bay nan kay la ankò, li pa ban m menm afeksyon an ankò, li toujou ap sot travay ta, tou sa, donk m pa konn sa pou m fè ankò. Mwen deside pou ede m nan sans sa a. Bon! Pa gen pwoblèm. E sof ke m ap di w, mwen pa psikològ. Answit, m pa yon asasen. Tout sa m ka fè pou ou nan kad misyon sa a, se fè w jwenn de prèv. E prèv yo ki sa y ap ye? Se foto, anrejistreman odyo avèk videyo ki kapab pèmèt ou pran de desizyon. Ou konprann mwen byen? Men, sèvis sa pa gratis. Ou konnen lajan pa pwoblèm pou mwen, ou konn sa trè byen. Se jis, se rezilta a ke m bezwen. Dakò. Ou bezwen rezilta. Ya. Men sa n ap fè. Ok. W ap ban mwen yon depozit avan ke m kòmanse. Nan mwens ke yon semèn, m ap ba w rezilta. Men avan m ba w rezilta, w ap peye m rès kòb la. Donk, on s'entend? Dakò, pa de pwoblèm. Ok. Un dernier détail. Ou konn kòman m fonksyone? M gen de règ. Konfidansyalite, netralite. Ou p ap mande m kote m jwenn sous mwen. Sa se yonn. E answit, lè misyon an fini, on ne se connaît pas. M pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen paske n pa zanmi. Si w respekte sa yo, n ap fè yon trè bòn afè. Dakò, pa de pwoblèm. Ciao. Ciao. Sayonara. Pile à l'heure. Bonsoir, madame. Bonsoir, Kern. Bon, sa se rezilta ankèt la. E m ka poze yon kesyon? Poukisa w te mande m pou m te fè ankèt sa pou ou? Kern, ban m di w yon bagay, m pa nan tout literati sa ansanm avèk ou. Se rezilta mwen vin chèche, oke? Ban m anvlòp la. E ban m di w. Ou konnen jan de rezilta sa yo, si yo revele vrè, sa kapab gate fwaye w. Kern, Kern, Kern. Ou te di m ou pa yon psikològ. Alò, m pa wè pou ki rezon w ap poze m tout kesyon sa yo. Se anvlòp la m mande w pou m ale, pou m fini ansanm avèk sa. Paske m bezwen fini ansanm avèk Jòj mwen menm. Vwala. M ap voye yon fichye pou ou kounye a la, dakò? Avan w rive pi lwen, m ta swete ke w ouvè l. Oke? Bye. Alo cheri. Alo bebe. Ooh cheri nou nan cho nou nan cho. Sak fè nou cho a bebe? M serye gon vye bodyguard m tande ki rele Kern cheve l tou djeng djeng mezanmi mesye a banm randevou anfen li di lap mennen ankèt sou mari m te kwè lè li voye dosye yo ban mwen sou telefòn nan te kwè kisa m wè se foto mwen menm ansanm avèw kote map bo. Antouka cheri kote m ye a la m pa kache w paske m nan yon ba la non sèlman gon bon van kap vante m e map espire yon lè k tèlman fresh waw fò w ta la pou n ta pase ti moman sa ansanm cheri. Cheri Fwaye m pral kraze wi bebe m nan cho wi. Ki bagay fwaye w pral kraze sa cheri? Son vè l ye? Cheri m serye wi. Antouka, si w wè l ka kraze, prefere w kenbe l di pou l pa tonbe.